Nouvo PM nan li pren angajman bakote man baka pete yo pou yo mete peyi ya nan stabilite organize eleksyon e pi rezout problem e sekurite ya. Kwa se se biene me, pandan PM nan, ta pwono se diskou, emosyon anvayil li man ket ramble. Zorey Premier Ministre akampe konsal ap gade m. M espere ke l tan de kri populast Asè gwo sè zorey sal gen, yo souvan ap di aïsè ti zorey. Ok? Gè lè sè ti zorey la ki kon fè. De fwa, chef yo manke tan de pep aïsè. Mè, premier ministan, potè zorey. Mè spère ke lap tan de kri pep aïsè. Mè, mèdam matmoazèl, zè mèsyè, nan instalasyon si la avan mèm nou bo atan de diskou. Aksyel premier minis la. Chef polis la te atire atensyon nou tou. Zami, msezi ou. Mte rekounet ramou. Msezi magay sa. Mbokou e Markus. Magoun sak pase. Hey! Senye Jezu. Oh. Mba e, isye sache. Msezi moun toun den. Chef Rameau, se chef polis la. Ramo, mba kwa se malad ou malad kason? Li sembla moun ki prena tipou de jeje. Mboko chom se si konsa. Le koze san mboko. Non, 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 non. Non, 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 non. Ramo Boubou, Eh, eh, mpa kwe se malade ou malade. Sa ka pa brive, li gwo maladi po freze se bien eme. Sa ka pa brive, men, m, mpa kwe, mpa kwe, franchman. Nan, ramo genyem nan konkou. Nan konkou bote a ramo genyem. A ime men mgo ti repetisyon map fe, freze se bien eme. Goti repetisyon map fè pou milyonè. Men ramo getan blan pase. Non, mwen pa prive nan kesyon blan shipowa. Ou kopran? Kesyon blan shipowa mwen pa prive la dan, men. Euh, non, mwen pa kwe. Ramo getan malade. Imposib. Chef, men mba blan mo parete, non? Samy, si se kreman pase, li fè, li fè, li fè, li e fè. Fon ralantilade. Itilize l'huil, l'huil koko e kou nyagasan. Pou kapab retire selil ki mord. Ok? Eee, pou djeje pou moun kapman dem, son ti pou diyo mette nan krem, ki ki fe krem nan vin pi chou, pou refe akapab fet pi rapi. E la, sanble son ti pou djeje ki me la vek yon kao wajt right, plis jemisida. Hein? Le gele te gonti permanant la dan tou. Yo, yo, mette tout, wipa oui, pa isen. Se pati melanj, non? Le pou, le pou, le pou pran kou le. Yo mm -hmm. gele graje ti safran. Non, pe, hayayay. Deje a gonti kou le safran lba mwen. Men ge kek kote kpoko fin pran. Gade sou te kapap jenon ti l'uil koko yon ti vitamine E. Si se pa malad ou malad nan po, ou gason? Pase mba konen. Si se pa malad ou malad nan po, Jwe nou ti vitamine e ansam avek ti lul koko e, melanje yo ansam pou pase sou pou a, pou l kapab retoune nan eta normal. Kase m pa kompran, m pa kompran chef polis la men. M gen lontan m ap di nou sa. M gen lontan m di nou m pedi koule. Oui? M gen lontan m ap di nou m pedi kontrol, m pedi koule deje a. Deje 2019, 2020, ya. Se pa limge la. Sa son lot deje la polis pe pa isen. Bo kwe chanm sezi kon sa. Non, sa se pa raman. Map kle ansan ma vò. E chanm ap gade koule a chita. Si menm plan sa te aplike pou sekurite, ya. Se kon sa pe yata kle devon ou pe pa isye. Non, biye gade pou we. M baka che di ou? Si. Se ti krem nan wap pase deji. M biye di, se ti krem nan wap pase ou. Pa malade nan pou. Se ti krem nan wap pase. Mem fwa mil. Bak krem nan. Ha? Biye tou fe kon yon kote pou pran. Ti koule sa fran sa bou bou. Si menm teknik sa aplike nan kesyon e sekurite ya, nan espas 120 jou ki sot pase yo la, o mwen tap ge pou pipit si yon de teritwa ki rekuperi kompletman. La m zi de, de, de teritwa, se pa yon komine de komine, non, se yon departement de departement, se sa m le eksplike. Ase na. nan yon departement ge plizye komine me chè a kompatriyot. Non, eske se kou lè l ap chanje pou l ge kontwa l sistem nan? Paske, freze se a biene me, gwo kesyon san bla mi l lat, ou kon kwa m a bagay yo e? Faye, gwo lè, gwo lè m raple m jakito, tap explike. O liye n dravay nou plis sou achete krem pou n pase sou pou nou pou n san bla mi l lat la. Zorè e la, biye prafom di nou sa. felisitasyon, si se ti krem wap pase ou gason, mbak konti se maladou manan. Metou mbak kwe, se moun kap fe fotoyo ta fe ewe, ki ta bon koule sa, mbak kwe gason. Me map kle ansan ma vek ou, e zorela gen bel koule. Mkone gen maladi pou. Mta swete se maladi pou gen. Se pa krem nan kap fotravay sa. E si se ta krem nan tout gason, Bouchla mande an <laughs> ti tretman a pa. <laughs> Wap bezwen ti citron, ti siro-miel, ti bikabonat. Ok? Wap melanje yo ansam. Ebi gade bros, nou api ti lison bwos. Sou jenon ti pat kol gatou kapap metel la dan. Ou fubi pou retire pou mot yo. Ok? Sa ki fe bouchla vinda kou bouch ti chen, ti chen peyi. Bouchla nou api. Pou konen ap bat? Pou kou le akap ap biye chita? Eyy! An atrak kabou la vek a ite papa. Ou okay? ap beson ti tretman sa, ti kafe anmen, mette ti siwo miel la dan, mette ti bikabonat, ti sitron, bat li. Bien melange yo apre sa, iti li son bwos, ou bien yon... Kama bayis ari lakor? Ah, kama bayis ari lakor pe bayis? Ti chifo yo kon beye, oui? <laughs> e bi gade nou. Ou biye fubil pou koule akapa biniform. Pase franchman, mwen pedi kontrol chef polis la. Mwen pedi kontrol li. Mwen pedi kontrol chef polis. Mwen pa bayis ye. Nou pa ka di mbiga mwen pale de chef polis la. Se la sekurite li gen responsabilite. Mwen pa ka wey. Chefl ap chanje kou lè sou mwen, epi mwen mpoko wè sekurite a, e sekurite a poko ap chanje an sekurite. Non, pa fèm sa, pa fèm sa. Mge dwa pou mpali. E si serye, si mwen chefl lè goun kou lè, e mge plis pase 3 mwa m ap di nou sa. Fotola mwge yel el te debake, avèk, Sa map gade joun e jodi a, se debagay diferan. Debagay kompletman diferan. E wè mba mouve moun konseye chef la, mè ki sa pou l'fe pou ke pou akapab gen. Alors, ti kote ki pi fon se pase lot. Mba kwe se stres ki fe chef la chanje kou lè tou. Mba kwe sa. La m konen stres, defo al kon fè moun gro, menm pa konen stres, kon fè moun chanje koule. Si se maladi pou, gason, gade kwa mou kapap jwen, yon klinik, alè nan dematolok. Sa ekstremement important. Men, si se pa malad ou malad, epi m wap chanje koule kousa. Gou maten kari ve, pe pa yi se fan koupren, si chef la getan koule sa, Disi pou 2026, cheflak a disparet nan menou. Fok mwen di ou ke mwen vreman enkyete. Nou ka pose se blag map. Fè mwen pa pfe blag? Nan. Mwen pa kwe madame cheflak nan peyi da Haiti, pou madame nan ta pfe le sevab akremni. Mwen pa kwe stres kon fè moun rouj. Stres ta ka fò w pa domi, ep epi wè, anba je a fò, epi wè la noua. Ouye, lèm kon rete m kon stresè, lèm kon noua. Mè m ba, ba kon chanje koule. Stres fè moun gwo pe pa isi. Mè la, sa son lot realite. Sa vreman domine m, sa vreman enkiye tem pe pa isi. Pou sa ka prive chef polis mwen. Sa chef polis mwen, fam di nou sa. Se chef polis mwen. Sekirite mnen men l tou. Proteksyon mnen men l tou. M sa isye. Si mwen chef la chanje koule, mwè, e ap chanje koule, pi mwen ensekirite apoko ap chanje koule, fwa m pale. Fwa m pose kesyon sak pase. Eske se malade chef la malade? Pouko lot moun ki remplace el? Pou la loue meti si mwen m bata reme chef la mori. M bata reme mori. M bata reme mori. Non pe pa isye m senser sa m avon m bata reme l mori. Madame, ramo please, cheke sou chef la taboui. Cheke sou chef la, paske mpa kwe. Non, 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 mpa kwe se vre kou le chef la. Chef la goun problem. E ti si bouch la kebem nan kouze. Mpa kwe se fume, chef la fume tout. Pou bouch la tanwa, paske freze se biene, me, mais... leke wap fume, si tou boz la, ou konen, defwa, wè moun ki fume boz, tet doit yo toujou boule. Ase ba, el a telman piti, ponj yon kebel ou. <coughs> ha? Pwede dwet la boule, pe pa isi. <coughs> ha? ha? Pwede dwet la boule, uh pe pa isi. Ha? <coughs> si ou kebe tet dwet la. Mwen jan. Pwede dwet la boule, pe pa isi. Son ti kwa bouge, ou pa ptrave. Ou pa ka apfime gwo sak long nan. Se kon san kebel se. Pwede dwet la boule, pe <coughs> pa isi. sa vin fèkè, dwèk yo toujou boulè, e nou selman sa tou, bouch yo toujou nouè, bouch la toujou flanbe pe pa yisi. Mba kwen chef la nan bagay sa yo. Nan, chef la bezon soen. Nan, fò chef la fòn skin care. Si se ti kèm nan wè pase chef pa, mfòn kapè sou li, fòn kapè. Pase map klen an sa ma vò, mba kadi se solei ki boulò. Le solei boulò li pa fòn klen. E fon sel, fon sou. Nou kon gade blan yo, le yo reten nan soley la pe pa isye, se pa pi blan, o vin pi blan. Se bronze yo, bronze. La nou pa ka dim se soley, da e chef la pa pre soley, pa fem sa. Pa dim se soley, chef la pa. Pa fem sa. Nan pa ba, bali vak, bal vagevans, nan? Ba e chef la, koma pou bal vagevans. E la sekurite. M baka bay chef la vage. Bal vage. <laughs> non, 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 non. non. Famge kontwal chef la. Pase sekuritem nan men. Sekuritem nan men chef la. Famge kontwal li. Famge kontwal koule chef la. Imagino, avan ye ote kontwal sema vel lon koule. E pi, jodi alon lot koule. Ah, ah. Chef la pa kamele yon, me zami. Li ba gaman, li ba kap chanje koule kon sa nan men. Ou e la sekurite nan tout sa? Sekurite a fagon koule ki fiksi, oui. Kelke swa koto pas. Mwen chef la kap pas son kote, yo di sa va se pa chef polis la, oui. Polisiyan ka de rekonet chef la, oui. Se pa jwet nou pe pa isi. Se gou o dosye, oui. Ah, ah. Non, fan voyeje sou chef polis la. Kwa met a donen nou konen, ge yon nouvo premier ministre, Nou pa kont sa ki pra l'passe. Fon voye, jè, wè. Si toutfwa ke la prete, edam matmoazèl zè mèsyè, pou chef la pa disparete. Nou vle eksplikasyon, eske se malade chef la malade pou l'ale l'opital paske nou depigmentasyon raje. Ok? Ou bien si se krem la passe pou l'fon kampe sou li. Sil vouple. Nous avons besoin d'une explication. C'est extrêmement important. Mes chers compatriotes, eh bien, depuis hier, nouvelle la tombée, Alix Didier Fils-Aimé installé comme nouveau Premier ministre. Mais ça, qui t'a attiré attention, Premier ministre, là prend engagement, nan kesyon e sekurite ya, e non selman sa tou, nan dosye, eleksyon ki gen pou fèt, pou retire peyi ya nan sitiyasyon sa, kesyon transisyon, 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 me pou genye yon gouvernement ki legal. E le chef la tap pale de fason pe pa isyen ap mouri. de fason gen yon ap viole, emosyon te envaye chef la. Mpa konen, si le Marcus gen emosyon, se konsal, se kon pete kriye, se kouraj yo ap di l'macus, kas mwen la vi a ye. Bonjour Foucault, bonjour a tout moun kap suvi tak seksyon 9 maten, falo wèz yo, inkondisyonel fan de oui. jounal la, e fan mm. de Foucault soutou, saluye tout moun yon, saluye... Pan Makis tou, rete, avon moun tou. Oui, si la kap rejouen nou, euh, donc, ou fèm apri anpil la, mdap suivou kou moti tan kap pale de chef polis bon, <laughs> la. Ou nan, Makis mwen, bay la fèm mal, bay la fèm mal, oui. A pale de chef polis la, e et... gè la fònta bay misyon ti brek, oui, fò kon. Non, mbap bali brek, fòm kon, wò si l disparet nan men. Lika disparet ou Makis? Mbap bali se, fòna bay... Non, lika vin rete l transparent, mbap vle transparent. Men, mi se ka di wap viole dwal ou i poul pa, e dwa ke l genye poul pa se krem si la pa se krem? Non, mba, mba viole dwal. Mwen, saj di son ti eksplikasyon. Wason konen, gen maladi pou. Fon kle. E nou we, kam si wap gade pou wa, wakon nou we lor pa son krem epi krem nan boul ou. Mm -hmm. Krem nan gwen jan bon. le sote ou. Bon. Pou wage lè pou koupete, bay e nou pata swete. Pase yon a pase krem nan makis, gen pou pete tou, konpren? Yon e kon diffisil pou repare. Men defwa gen koto wakon pase krem nan, Ou tankou, ou tankou, ou, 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 kon, ou kon ki aspe po wabay, lo gade vizaj peyem nan, le ou machan fritay ap pase krem. Ou kon vaib la biye, Matis? Le machan fritay ap pase krem nan, epi, koun yala chale a telman vin bat vizaj li, gon pati ki waz, gon pati ki noua, gon pati ki takte takou banan, takou figmik kalpouye. Esko wè, sityasyon. Ba, kam nan pa pase, pi ba e la djo swa, nan, takou, janti po e la, mba, dwa pase kam nan. <laughs> <laughs> janti po e la, li, li, li sepe, pi tout mèm koule, wap gade la, kon, ki gon koule, la gon koule, pi po a, takou po, kom si, kon wè, apre leti moun fin ge gratel, e pi, i kon ap chanje, chanje, chanje po. Okay. E pi, po ap dekale soti, E pi gè kom si gè de ti espas ki po ko fin soti, gè kote gè tan pran kou lè, e pi gè ti takte toujou. E pi bouche PM nan, oui. li noua. Mba Mais kon wè. Mwenè e ki gampil fanatik wè, oui, donk yon taba kontan. Kè mè lè mi gè fanatik, mwenè verite mwen, mwen lite pran responsabilite yal, lite aksepte chef polis, mwen li pa kap chanje pou lè konsasyon mwen, mwen pa pa aksepte. E lò ap gade bouche PM nan, mba kon sou kon wè ti chen peyi, ti chen la ka yon ti bouche toujou noua.

bouche là pour le pareil et puis pour le capi soupe et puis pour retirer pour qui qui mourit déjà C'est pense ça extrêmement important son gros conseil me by et Marcus qui la <laughs> prière en entraînant quatre cycles rapide Didier Fizemi, ça a passé comment ouais Premier ministre là est-ce que tout le bagage sous contrôle bien que nous parlons pas la Joël t'as l'air c'est Joël qui a dit nous comment comment les, les choses sont Monsieur oh, à Monsieur Appen arrêté mm -hmm. E ba konensi tout ba e gete sou kontol, saf ke gare koni gel te kon, te lesi depat bata anko, nan denye mouman yo, poske informasyon o te dike, mm -hmm. e, non, non salman ou vou e invita sa pou gare koni, men gare koni salwe depi la vey, instalasyon an te gete outi ki tout, tout e ze feli nan, nan bi oul. Mm -hmm. E gare koni te dako pou vou e kotej ale, ba Alexi di Fizeme, pou okay. nan ki sak pase, eske se, on bon zami gare koni, ou bi ma damne ki dile kite sa, Parce que nous voyons qu'on pas de mm -hmm. et, et en quitter ça. Et j'en parti, elle ai parti pour la bataille. Et bon, nous pas qui est exactement qui fait monsieur et fait monsieur retourner à la raison. Mais nous déjà, moi-même personnellement, je connais que depuis que Gain a arrêté de sortir, c'est fini. Il a arrêté, mm -hmm. arrêté à sortir, il a arrêté à juste l'autre monde. Et puis, il a démissionné des missionnaires de mission côté Gain. C'était très, très simple, qu'on a assez Alexis Diéphizé, mais on parle pas bah, bah l'autre genre pour le, pour le moment. Mm -hmm. Pour le moment, c'est tout simplement CPTA qui retourne prendre les choses en main. Okay. C'est sa décision e pour et pour moi-même. CPTA qu'on a assez le diriger, pas une question de goût, mais CPT-PM. Donc c'est CPTA qui va le diriger désormais et moi même que PM ça, il va aller dans l'autre sens, contrairement à Gary il peut aller dans le sens pour lui rete nan agenda ke CPTA li mèm li genyen. Don, kelke par, ki a ganyi dan set afya la, si, si se les li Voltaire, panse wèl kler ke jan les li Voltaire pati la, li tre diferan de, de, de Edgar le Blanfis. Mw imagine msi se Edgar le Blanfis ki te la, ga y koni tap anko la. Don, sa vlezi ke <coughs> um, CPTA li mèm li retabli pou voal

3 mwa pou mwen se sel le on jen jap ko zave mwen ge 90 jou. 3 mwa pou yo bon sou? 3 mwa. 3 mwa, nan 3 mwa ge 5 det. Nan fwa ge ti soti, fwa ge ti jwet, fwa gen tout sa. Fwa ge ti fache. 3 mwa? 90 jou. Klen. 90 jou magis. Fwa mwiv. Fwa mwiv. Mwa nan ba e gen moun nou ye Non ba e pose San pose 3 mwa E pi apre 3 mwa e pi desis yo final la Aye Ti kwa mwen si mwen fom viv li Menan 3 mwa Si moun apati sou 2-3 mwa Li konon la bon Sa depan Aye Sa depan Me Marcus Imagin nou kounya la, nou ba li 3 mwa. Li ba ka 3 mwa. Pase mwete kwen, kote ke a li kiste e ya, li tap suiv. Koman situasyon an, tap a, devlope nan peyi da iti, e non selman sa tou, li te yon nan ansyen kandida yo, e sepete a li menm li dejan la yo kon sa ki gen pou fet, o mwen yo mwa. Mka kompran, fok gen ti apel ki fet, fok gen ti fet, de trois week-ends là pour fêter pour nous boire un champagne ça on l'a dedans il faut fêter et décision ça qui prend il m'arrive chef faut enjoy. mais trois mois trois Marcus, au moins au mois. au moins le bac à toi le bac à toi parce que si chaque sac montait trois mois Marcus, est-ce qu'on une situation parce que trois mois là ou imaginez c'est janvier 2025 Nou gen ta nan janvye 2025, loun tap file nan fevriye. Tro mwa, pou l'prev fom kol. Alix te la, Alix pa etranje, Alix a isenye mouche. Non men, Fabli, fa misyo yon tre la. Pa vreman gen <laughs> pasas yon kifet an en, e ga yon kon ni wakom sin da joul teri le, misyo yon zi men ki do se ki an kou, men ki sa ki tap fet. Ga yon kon ni se pa la ptite pot la le. E pagin, ouken falow ap ki fet, l'Etat li menm le gwan jan l'fonksyode, ou moun ap sot si, li kote a sak ap sot si ya. alo sa kapote rente kapot a, sa kap soti a, epi gon yo fe briefing kout bagay, sa pa fet du tout, gare kon ni alenet, menmen nan, nan investit sou al pa vini, li pa, li pa non. fe pas sa son pouvo a menm. E msupose ke le Didier rentre la, Didier pral, ap vina tout ekip li, epi pou ekip la chita pou l pou konisos de dosye, pou l pwamanse, analize dosye, la pou ntitan, mba se to a mwa li, li, li kapab justifiye. Mba se l kapab justifi. 3 mwa li, mba se l bon. Men, se man, non, nou, kounya, nou nan nou la pa katan 3 mwa. E... Pos wè ba la yu jan pou nou, men. N'oblije ba 3 mwa. N'oblije ba 3 mwa. Mba dekou mwen chan. Mba kwen nek yo tap vou yi la li kounya, nou. Nekote jistman dekou yi koni pou l fè ouman iman. Men, nekou ba gen tansyon vou yi la li kounya. Nekou ba gen tansyon vou yi la li kounya. E ne pot nan se yi e, nek se piyo malgre... gen o mwen dwe nèk nan CP yo ki gen groboblèv avèk monsye, yo pat pou monsye ta ale koun ya. Yo te pou monsye fè remaniman, mè le fèk ke monsye li mè mika pè dan, li pap fè remaniman, e an mèm tan tou monsye ap fè, monsye ap fè l timan ev pou, pou l jete nèk yo, ou mèm pou l andikapè foksyonman CPTA, nèk yo dekouvri sa, e pi nèk yo di, don fòk monsye ale. Nèk yo bat soufò e gaye koun ya ale koun ya. Nèk yo bat soufò e gaye koun ya ale koun ya. Nèk nan remen pou gen tout pouvo al, perdi tout pouvo al, bon. Men baron ki sal daval fa tout pouvo al sa, parce ke deja li minis, ite minis l'interyeur, akou e minis, se pat ka delivri. A tou ka, kounya la, sin biye kompren, e se cheke jowel, parce li si, di si m la pese yi fosin, Marcus, dok, sin biye kompren, e, et... majorite moun, gari konite mete yo, yo pral chanje yo. Et par contre, c'est la majorité de mon mais, mais c'est sûr que a vient avec léquipe Ça qui que arrivé, c'est que l'équipe-là a changé et que reste personnel n'imprimait Bon, généralement, le personnel arrêtait. Le personnel Et puis, on vient avec l'équipe proche, le cabinet, le chef cabinet. Et puis, pour, pour l'avancer. C'est tout, conseiller Il vient à Staffly. Okay. On s'alliera. je comprends Je comprends. Mais... Gon pa e ki ekstremement important ou makis pou nou pale. Gon mèsyè, mèsyè sali mèm, debi lè m'fèt noujouè lè. E sali lè k fè potokol nou pey da iti? Mè a, a, ou baka, ou baka. Mè, eske l'ba bie fèl tou? Non, m'ba, m'ba dil, m'ba dil l'ba bie fèl, non. M'ba dil l'ba bie fèl, fèlchman m'ba dil. Mè, makis m'ba chè moun lòt moun. Bon, se... Lap fwo karye, li gen a, ou gen a esplikili long. Mwen ka kompren, mwen ka kompren gen karye. Mem jatou, ou e pou dosye, kama bay sarilanko, meteo. Ou e samdou la? Depi lem fèt, son sel moun toujou tan de la dan. Eske pa gen lot moun ki apren nan ling sa? Bon. Men, men se sa toujou la. Se pa di mba di l pa gen plas li, nou? ba di l pa biye fel tou. Me defwa, ma ple ansan ma vò, lè konon domen ma küs, e ou an fe diz an, ou an fe kinz an, ou toujou la de, epi pa jèm goun lot moun ki, pa goun moun ki vini, ki pou, mba di remplase nou. Menon san, ki paret kap monte tou. Okay. M, m senti me chowe. Paske, me faire effort marcus pour gon l'autre monde m'a challenge oui Il A pas de challenge tête moins, pour gon l'autre monde que m'appelle challenge et c'est ça qui fait l'autre pays si tout avance. parce que même si acte a été en prendre divers goua amis, je ne pas capable de dire mais ça n'a pas empêché des efforts qu'il a fait parce que nouveau acteur cap monte yo tu ne peux pas jouer même Donc, tu as même une bataille. C'est vrai, tu arrives à l'âge. Tu peux pas aller, mais tu as bataille que tu n'as jamais faite. Et qui ça ce que le faire fait? Tu n'as jamais fait. C'est le niveau de challenge. C'est le monde qui vient après. C'est la façon dont a as poussé. Mm -hmm. Donc, on prend pas exemple aux États-Unis. Il y a Beyoncé. Il n'y a pas artiste qui vient. Mais regardez à quel âge Beyoncé arrive. Toujou gen albom kap sot si, toujou oh. gen seri de koregrafi red kap monte, me, se pa rapos seman vek lot kap vini yo. Fon batay, wè, pou vwa, Makis, gen yon lan se yon, men kimbe la son lot bagay? An se yon lot kap asel det wou nou kareman? Bon, mwen reme kom si gen alter nan skifet, mwen reme le gen, le gen chanjman kap fet, mwen reme sa, men an menm tentou mwen oblige realist, Mwen oubli jesey kompren. Genen men nè pa tout kote oubli jesey chanje ou asy vit tou. Mdakon, mdakon. Nou pa chanje me, men men pa mèm chanje asy vit man. Nou pa chanje men. Konkren? Genen eh, pa chanje asy et... vit men. Nou pa chanje me, men. Mwen mwen sey genen. Mwen mwen sey de moun mou mou. se, mou. mou. mou se, mou ke mpone mou, genan prematyo. Genen sey de vizaj ke mpavon anko. Mwen panse genen. Chanj foto kol la genan ki kek te ouba chanje li. Mem jom sonje en ek Jean Charles, son ek ki te fè nè pòl plus ke 20 an nan l'Etat, donk avan ke l'vin pòmye minis. E son ek ki tava nan pale, son paket fò paket tan. Bon, ki te mèk sou moun. Fini nan, ma fini. Moun pou lise apresi de pase ou konel, men an mèm tan tou son ek ki tre kompetan, e son ek ki fè travay li tou. Lèk se sa, anpil fwa, wou nan man de pou jen nan, men eske jen nan aposide vou, eske la poside konviksyon? Mbo, map klyansan ma vò, map klyansan bon. ma vò, makus, se pa jen nan akpavle, non men, sak pi wè ou pa bo basè. Yo la bo basè, non? Mkon mentalite ou bien, mag. yo la pa bo basè. Bon. Yo la pa bo basè, non? Ge, ge plizye rezon ki fèm do sa. Pase ke, lè map gade, lè map gade, achiv nasyonal. M te gen yon poch mwen, nou te gen pou nou tal cheke yon dokumen nan achiv nasyonal. Moun ki pou siyen yon makis, mm -hmm. nou fe 3 mwen ap mache, ap monte desen nan achiv nou pa chanm kajwen, 3 mwen. Ou fin gran moun, souke ton nou tet 80 brale, se moun ki pagek pou remplaso ? Se moun ki pa get pou remplaso, non. Yo pap bo pa sa e mouri pou l mouri nan pos la. Len sou kat moun ap defile, nou jwen yon moun andan ki di nou me kote ki yes pou nou ale. Imagine ou, pou pran dokumen sa, pou voyel os Etasini, pou li sinyele pou revoyel tou nan kon ap e da iti. Ok, ou mè moutè gen ge mou mwa yè. Mè, se pa tout moun ki gen yèl. Pou ki sa moun nan pa kite job la? Ou pa gen tan pou li, dok tan zan tan wob li jè kite peyi da Haiti pou rezon de santé ou moutè nan lot peyi. Kite job la ou deja nan la j'avansè. Eman oh, prey an sa ma vòt. Ou gade koman vibe politik la yè e nan peyi da Haiti. Yon jèn ki gen kapasite kap moutè ki an bayon chapel politik Si nan mou manse mou manmanifestasyon kont yon gouvenman legal, mem neg, neg kipi wou ki nan pati politik la, ki santi jen sa fason la pou monti alge kapasite yo ap tou yel. Mkoun kwa men yo fonksyoniv. Se vre ke jen yo gampil defo. E map klayan san ma vò, si jounen jodi am akus, yo pa pren responsabilite yo, se mm -hmm. passe ke yo pa leve, se gran moun yo pa montre yo, pren responsabilite yo. Paske map kle ansam ma avon, si ou kasa ou ye jounen jodi ya, denyeman ou tap eksplike la, ke papon te kon meto chita pou la pale politik ansam avon, mbyek ou pat menmge gro konesans pou kompran sa labdou la. Metan kwa ap grandi ki de bagay wap bin fè fasa ansam akyo, wap rap lon sa, sa papon te di yo. Mm -hmm. Sou dele ve ou jwen papon te kon mete pyele sou tab pou lmanje, se sa wap fè. E anou pou ekzamp, depi le patsi politik la va la smote, ki as ki nan tet li? E Aristide... E tout an Aristide pa moun, goun lot moun kap nan plajen? Se Aristide ki fel, e l tou rete lider... Non, l pa fe sens. Lider avi. I pa fe sens. I pa, kompletman pa fe sens paske l orive nan kafou, ma ki sfo aksepte fe bak apre konti tetan m fin fè sou tak seksyon 9, apre konti tetan m fin fè sou tak seksyon 9, se m rive nou ka fou, pa gen lot moun ki vini apre nou ki pi red, pa gen progrè, nou pa kalay etenelman, li pa fè sens. Bon, li kler, li kler. Non, men, mwen mwen partizan chanjman, mwen men gen renouvellman kap fèt, e mwen men, e msonen ki gen renouvellman fèt ase rapidman, pwoske m tou wopansè, an moun ki fè 5 an, 6 an, mwen m pa telman fanantik, kom si m dadjou, on woutine pendant 10 an. Imagin nou, 10 an fèmè m baga la, m basè, fòm gò chanjman. E, alò m ap dade parapò a tètpam. E, mè, gòn realite tou, par exemple, nan sa nap pale la nan, nan zafè l'Etat, wè an jenèral, mwen kote de joun ki joun de, de, ki ampli de fonksyon, fòkou. Ko. Mè mm -hmm. kote an pil neglijans. Nan pil joun ki m konen kote an pil neglijans, mwen kote an pil neglijans, Le moun nenèk la ou bien le jen fèm nan fèm ki jwen job la, e li pa la, le fasil, li konen la pòske pètèt se konen se kompètans li, ou bien se on moun ki mette la, li potan pil neglijans, anpil fòr pa kon sens, e l'Etat, li pa gen sens l'Etat, li pa konen potans travay la vre. E bè, mbè, mbè, mbè. Mwen fòr se de jen ki jwen de job nan l'Etat, sa ki important pou li, unikman se fè kòb wè, Voila, Marcus. Vwala. Pouktualite, kèsyon de, mm -hmm. de rentabilite, rendman an travay, kèsyon efikasite, et, mkabab di, travay ke la fè a. Li vin y vreman ou segon plan. Don, aspes a li ek seman impotant pou n'gade tout. Ou atè goun mouman nou ta pmanye ke gen yon seri de joun ki entre nan l'Etat, ki vin servi kom parlementer et depute, sénateur. Men, an pil la de ou vin la Yo fè, yo fè nou an tan pil. Mwen m gèdè nèk la mba mèm kap pale de yo poske lè nèk sa wò fè kap pale. Ndi ket fò baye joun chans yo. Mèk an pil joun ki la ki nan mwens ke 5 a ouvin rish. Ebe, e Makis, Makis, se ka... fasyon yo tan tri ya wè. Oui. Bon m zò bagay. Gò moun kap vole, gò m presyon mette sou li l baka vole no. Wana bwa tleta yo? Oh, gò serde de zot kap fet. Nda kò sò di ya wè. Oui. Pase <laughs> defwa yon presyon moun na koun baye la Lèl, nan job la son lot realite. Men, anouk lè, si moun nan te genye, devouman pou ke li aksepte travay. Ok, men, lèl rive nan pos la makus, se pa selman li menm gila. Si vin goun neglijans, se paske goun neglijans nan boat la, jwen, e moun ki responsab yo, alo sa ki pi wop ase li yo, yo pa met presyon an sou li. Paske m ap kle ansan m avon. Wale travay nan maket yon neg nan sekte prive nan peyi da iti. Wak toujou rivalè wè. Wap rivalè wè gasan. A pa rivalè. Wap rivalè. Men sak pase. Komote ka kompren nan peyi da iti. Yon neg minist. Danye mam ta pe ekspliko wè. Yon neg minist. La prive nan boat la ki le a dezen. Ou pat nan reinyon. Wap prive nan boat la dezen wè. E ou rive nan boat la deza ki lo ap kitel Ou selman rive plap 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 ou sinye pou kouri E pi mwen men map pase nan blok Mwen jouen man chi nou Fe plis pase 3 et tankan pou mkote Wap kozati fom Koman pou sel preleve elot yo Koman Mais... mwen nete rentre nan boat la tou Sa ka rive lese moun entel Moun li moun entel la Li ge dwa vinil fe salvle Mwen men makus mwen mnon lekol Nan lise Mwen degon profeseur Profeseur filozofi, m nan filo, m suivi 3 kou filozofi, 3 kou filozofi. Si yaman dem se, se ki sa filozofi ye, mapdou je nse pa kom etan donen, ge yon nan ote ote di je nse pa, mapdou jen, 3 kou filozofi m suivi. Profeseur li nome, dilek te apaka dil kon sa. Fok li vin fè kou nou. Ou oh, direkte agon lot l'ekol privè, li toujou alè travay. Ou kon sak fè l'pavini nan l'Etat? Ou kon sak fè direkte nisansè pa ka dil yo ap pransaksyon, yo ap vou lèt nan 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 Ministèr Édikasyon Nasyonal pou pransaksyon kont profesey a? Pase ke, moun ki mette la avèk moun ki mette direkte a, moun ki mette profesey a gep plis grad pa se moun ki mette direktya. Si la lres, se la lpote plet pou, profeseur, direktya kapè di job li, malgre lpap bayi servis. Se fason moun yo rentre ya, sa se un, eh? e non selman sa tou, se dezot nou devin jwene, bondo bagay, ou rentre nan konsey presidansye lopap vole, wap vole mouche. <laughs> <Yeah, yeah. laughs> Paske yeah, yeah. ou vi nou jwene ni, ma kli ansan ma vò, pou pre responsabilite a, fote lev avèl ou maküs. Pese oui, sa me te an, denye man an, nou ta pale sou kesyon de edikasyon, nou bezon l'ekol lider nan peyi da iti. Me ala baz tou, fonta forme de moun mm -hmm. e, ki apren responsabilite yo, se sa ki mwen se tan. Eh. Mm -hmm. e, e, me ewa ke anpil nan nou fè, nan ap analize kesyon jenerasyon, mm -hmm. e, ansyen moun, nouvo moun, jen moun, nou toujou rete kwa ke, avek anpil prezomsyon, se sa ki nou voyo, Mm -hmm. Soa nou imagine ke yo gen plus konviksyon, soa nou imagine ke yo plus reme piya, soa nou imagine ke e, yo gen plus kapasite, alo ke veritab atou ke nou vo mm -hmm. yo gen, se jones yo. Panske yo sans eksperyans. E yon an observasyon ki, yon, ki yon important pou nou fe, se gade komporteman an pil nan jones sa ou sou rezo sosyo. Nou kompon ke sa pa importan, sa ekstrememan importan. Le moun nan, nan yon kad kote pa gen moun kap ve el, ou te li santi la lez, gade ki sa lap fe. Pase mè yon fason pou kon moun nan, e sakap pa san dan sal yi an li menm, alo gen moun ki di mè yon fason, nan mè yon fason gen dwe jan pou el, balon ti si koute alkol, ou bien metel lon kad kote li pa santi gen moun kap ve el. Ou apwe salap di, Après ça, l'a fait. wa Après tout ça, qui a fait... Après qu'il m'a dit que Et même jeune sur les réseaux sociaux, quand je suis en sur les réseaux sociaux, j'ai oublié, c'est parce que dans la tête, parle ni maman ni papa, ni un cousin, grand cousin, ils ne parlent pas sur les réseaux sociaux. Donc, il n'y a pas de monde qui fait quoi que ce soit, ou surveillance surveillance familiale sur les réseaux sociaux. Exactement. C'est même jeune Saotou, oui. Se sa liye wè, mwen a pa kontan, mwen se mèm jen sa wot wè, ke mwen al zifoun ba w pèyi. Se sa wè, se mèm jen sa wot wè, la gelè ta nan men. Mèm pa kote ke jen jen travè, mwen mèm da mèm apil jen. Ou pa ka pa metè ou nou? Mèm pa se ke mwen akè, kelke pa gwen akadwèman pou fèt. E se, de moun ki la de jak pou fè akadwèman. Takou mwen gwen se yon kapisite la kom menis. E... Soje sot ap di Soje sot ap di La wèz ap soufri sou lignan lontan Dev le sinyal wè sa Donk sa ve di ke Mwen se nabre tonen sou sa Mwen se yon an kap site la Se yon an ki nan 70, 80, 90 an Mwen ba alez Mwen ba alez Mwen se nou bezwen ju Nou bezwen fermte Nou bezwen jones nan mwen sa tou Mwen se ki jen Mwen se ki jen Mwen se ki jen M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, m pra li. Men, map kito nan bra pa pa modji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.